Men mwen nou menm, m kouche sou yon gale. Nan ki kote nou pral di m ye la kounye a? Kote m dwe ye la? E menm nan machin m pral Gonayiv, gouvènman voye m Gonayiv. Mwen m kouche lakay mwen. Lakay mwen m kouche sou yon gale. Bann mechan, bann vòlè. Ou konprann? M pa konn ki kote, m pa konn ki kote moun di m ye. Hein? Kote nou dwa ap di m ye la? Hein? Ki bò n ap met pou mwen? N a di sa nou vle kounye a. Antouka, m pral fè yon dòmi. Nou pral fè yon dòmi, m pa okipe nou. Ou konprann? M pa konn kisa n ap mete pandan m ap dòmi an, m pa konn lè m. Nou konnen m gen zèl m ka vole. Ala de koze papa. E bon! Gen moun ki di mwen yo aprann ke Jimmy Cherizier pran bal. Gen moun ki di misye mouri. Moun ki di l mouri an, èske w wè kadav la? Èske w wè kadav la? Pase nou renmen nan sa n pran. M pale talè a avèk Jimmy Cherizier, bien sûr, Barbecue, m pale a misye. E mwen pase, kijan m fonksyone? Lè m ap vin la le soir, fò m asire m ke si tout moun t ap ban n manti pandan maten, y ap di n de bagay, la a fò m vin di nou de quoi il en est. Sa bagay la ye efektivman. Enben, mwen, lè yo di m Jimmy pran bal, telefòn Jimmy pa aksesib, epi mwen chache de lòt kontak jiskaske m vin tonbe sou Jimmy. Jimmy eksplike egzakteman kisa bagay la ye. Fò m di w ke se pa yon ti konba ki piti, mouvman kesyon gang ame nan peyi a. Si n tande tou te gen, se yon estrateji nèg yo fè. E sa k fè tout gang ame yo, yo konekte youn ak lòt. Sa vle di yon nèg ki di tèt li li menm li pa nan G9, men l genyen de koneksyon kanmenm avèk de lòt gwoup. Li pa ka fonksyone pou kont li. Pa gen okenn gwoup ame la a aktyèlman k ap fonksyone pou kont li. Li gen yon rezo, li gen yon koneksyon kanmenm avèk de lòt gwoup. Ok? Jodi a, lè w pran Ti Gabriyèl ki jiskaprezan ap reziste fas avèk G9 lan, men li gen koneksyon l avèk Bèlè. E si w sonje tout sòlda ki te nan Lasalin avèk Bout Janjan, yo epapiye, genyen k moute Bèlè, genyen ki tou lage kò yo nan baz, ki lage kò l nan baz Gabriyèl lan. Kijan sa fè pase? Kijan sa rive? Genyen Matyas nan Boston ki t ap fete anivèsè l. Te gentan planifye pou l fè bèl ti fèt pou l fete anivèsè l, men Gabriyèl ki anfas misye, pa bliye Gabriyèl la se yon nèg ki te pran prizon, sou Mateli yo libere l. Ok, Gabriyèl li te nan prizon wi. Epi yo fè yon kout maltaye la sou Michel Martelly epi yo libere misye. Politik ki fè yo libere l. Bagay konsa l ye. Paske lè nèg la pral nan eleksyon fò l gen resous e pa pou granmesi ou wè mesye 400 mawozo yo klèman yo di moun yo te kidnape yo, yo pale avèk prèt yo, yo di prèt yo se de nèg ki ta pral nan eleksyon, n ap pale de 400 mawozo gantye silvouplè, se nèg ki ta pral nan eleksyon, de depite avèk de senatè ki fin ba yo de mwayen epi aprè yo fin yo kanpe y ap gade yo. Bon, si nèg, si 400 mawozo di ke, 400 mawozo se gantye, si l di se nèg ki te nan politik ki t al nan, ki ta pral nan eleksyon, senatè ak depite ki ba l mwayen, enben, on nèg ka sèlman dedwi ke nan nivo gantye, kiyès ki gen kontwòl gantye kòm ansyen depite oubyen ansyen senatè kòm otorite? Boukante lapawòl. E nan entèvyou ke misye te ban nan la jisteman, misye te di sa. Nèg politik fin ba yo, ekipe yo pou fè koze eleksyon pou yo, apre yo dèyè fè arete yo. Ki senatè sa a Ki depite sa a ki te gen kontwòl Gantye oubyen ki chèf Gantye, ki chèf Fonparizyen ki gen pouvwa nan liy nan? Lanmò 100 jou ap ban n plis detay. E dayè, gen moun ki te panse ke lè yo te deplase Yonyon, dayè Yonyon retounen penitansye nòmalman, lè yo te deplase Yonyon, gen moun ki te panse ke Yonyon, se te nan yon estrateji pou l te libere. Se vre gen de demann ki te fèt, men m pa konn kijan nèg yo finalman jere kesyon sa a, men Yonyon rive nan dcpj, monchè m p ap ba w manti, Yonyon pale. Yonyon pale, e se sa ki, a mon avis, pral fasilite, ki pral fasilite genyen yon meyè negosyasyon ki fèt pou te rive retire moun yo nan baz la. Gon meyè negosyasyon ki ta pral fèt ki te pèmèt ke genyen pou yo te retire moun yo. Boukante lapawòl. Ok? Paske an matyè denfòmasyon, ok, an matyè denfòmasyon jan m te di nou an deja, ok, paske Yonyon fè vire won anpil. Yonyon te Mibalè, yo desann avè l penitansye, li pase nan dcpj, e epi yo ta fè yon ti kout gidon nan Kwadèboukè avè l, men nan moman m ap pale avè w la la, Yonyon nan baz li. Radio Mega. Tou sa se pou n di kisa? Gang yo, yo genyen de koneksyon, gang yo gen de mèt, yo gen de chèf. Enben, lè Matyas deside fete, gen yon estrateji ke yo devlope, paske Gabriel te klè li menm, li di ke l ap frape Matyas jou anivèsè l la. G9 gen yon slogan, manyen youn, manyen tout. Yo fè yon fòm dekran pou yo ka elimine Matyas. Yo fè bèlè frape. Bèlè frape ko. Lè bèlè frape, bèlè anonse ke li pral deloje e Sonsonn ki li menm se chèf gang Krache Dife. Krache Dife ke yo repwoche yon bann zak. Se ke Sonsonn li menm kòm chèf gang di l ap jere, sa si l di l ap jere se ke li rekonèt nan baz li genyen de mouvman dwòl k ap pase. Pase menm gen enfòmasyon ki ta fè kwè ke nan azil kominal lan nan zòn ri Sen Maten, ta gen de moun yo sekestre nan liy sa tou. Kounya, Bèlè anonse ke li pral bay Krache dife yon frap. Kounya tout nèg yo nèt mobilize sou ri Sen Maten. Pandan mobilizasyon fèt ap fèt ri Sen Maten etc. Pou y al bay Bèlè repons lan, enben genyen Gabriel li menm ki tou frape Matyas. Lè kounya nèg yo tande ke Matyas an sitiyasyon difisil piske l t ap fete anivèsè l, depi yè swa misye ap pran frap, enben bonè bonè genyen yon ekip ki di fò y al bay Matyas bakòp. Enben, si w wè depi maten, dayè nou manke pèdi yon jounalis. Nou manke pèdi Yandi. Nou manke pèdi Fidèl. Paske pandan misye ap desann sou wout Dwouya la, epi gen atak ki fèt sou machin misye a. Zòn nan te ekstrèmeman difisil jodi a. Barbecue, plizyè lòt sòlda ankò te ansanm avèk li, epi nèg yo di yo pral ba Matyas ranfò. Paske nòmalman, yo te sipoze nan fèt ka Matyas. Yo pa ka nan fèt ka Matyas piske Gabriel ap frape. Epi se la, nan chache fè kouvèti, fè kouvèti, Barbecue pral pran yon katouch ki pèse anba tete l, anba tete gòch li, se sa? M pa twò konnen non, anba tete gòch li, bal la pral pèse l e l soti. Misye al pran swen, selon enfòmasyon ke m jwenn. Misye manje, l bwè bouyon, l bwè dlo, epi li poze l lakay li, l ap rilaks. Efektivman, misye pran yon katouch, e pa de twa. Gen moun ki di de twa kat senk, se yon grenn katouch misye pran. Se nan kestyon de manyen youn, manyen tout. Mwen bay enfòmasyon. E m p ap fè kòmantè sou li. Boukante lapawòl. Mwen bay enfòmasyon. Men ki jan bagay la pase. Radio Mega. Èske yo kite moun atè? M pa konnen, m pa t mande sa. Men pou moun ki di ke misye mouri, misye pa mouri. Misye la. Misye la. Ok? Misye la. Misye la e misye anfòm. Misye anfòm. Mwen genyen de temwanyaj sou mouvman ki te fèt Lasalin nan, m ap genyen pou m tounen a sa. Men se pa kounya, se pou byento. Nou toujou di l, lè gen eleksyon k pral fèt, toujou gen nèg k ap ame moun. Toujou gen de nèg nan politik k ap ame moun. Mwen te fè yon entèvyou avèk Ti Lapli ki te eksplike ke avan eleksyon 2015 yo, avan eleksyon ki vin bay Jovenel Moïse la kounye a, te genyen de nèg nan nivo Palè Nasyonal ki te pote yon galil bay Tèt Kale. Misye toujou eksplike batay, operasyon ki te mennen an novanm 2017 nan Gran Ravin nan, se te yon operasyon pou yo te rekipere galil sa. Se te objektif sa. Paske Ti Lapli te eksplike nan entèvyou sa ke m te reyalize avè l la, li di se kareman Vladimir Paraison ki te pote, ki te bay Tèt Kale galil la. E nou sonje, se te yon bagay espektakilè, anpil moun pa t janm imajine sa. Si m te respekte tèt mwen kòm nèg ki gen yon kapasite pou l reflechi, si m te gen respè tou pou kwayans mwen, depi apre liberasyon Tèt Kale, m te sipoze, kòm nèg ki gen yon vrè sans dobsèvasyon, m te sipoze di ou menm k ap koute n la, ki se oditè, oditris fidèl Boukante Lapawòl, m te sipoze tout ou men sa k pral rive anndan peyi a avèk cette histoire de bandit légal. Pou kòmsi se koni, li klè. Se reconnu d'utilité publique. Sa vle di ke tout moun nèt nan peyi a te konn sa m pral di la. Gon w sèl moun ki pa t konnen l. Sèl Bredy Fabien. Boukante lapawòl. Ki pa t konnen Tèt Kale se te chèf gang Gran Ravin. Tèt Kale avèk Junior Doy. 2 ti mesye sa yo, on maten. Travay.